N ap gade karantèn nan menm. Karantèn ka bay pwoblèm nan ankò. Bagay tèt chaje, bagay konplike. Dèfwa m ap imajine mwen menm, m ap panse, m santi m vrèman raz, m ap mande pou ki m te egziste. Paske imajine w, w ap viv nan yon mond devan dèyè menm. E nan tout nasyon ki egziste, se yo ki plis imilye. Ou konprann? Ayisyen pa vrèman gen yon aksè avèk yon bon bagay, ou konprann? Paske nenpòt kote ou rive, yo gade w mal. La se konsa lavi a, ou konprann? E sèlman nou di Bondye mèsi paske Bondye li ba nou sante, ou konprann? E jan nou wè l la, nou oblije pran l konsa paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Donk kesyon valè a, donk se pa paske nou pa gen valè, ou konprann sa m vle di w la? Paske se mond lan, depi nan tan lontan, w a konprann mond lan toujou konsa. E pa gen anyen k ap chanje, ou konprann sa m vle di w la? Paske gen yon pwoblèm de rasis nan mond lan. E nou menm ki se nwa, nou wè devan blan, nou pa gen, nou manke valè. Men sa k enpòtan an, ke nou gen anpil valè nan je Bondye. Chè frè m, m kwè ke Bondye bliye nou jan n ap viv la. Konn tande bliye, bliye. Ay, nan tout nasyon ki egziste, frè m, se nou ki plis minimize, ou konn sa? E nou ki pase plis mizè, wi, frè m. Lè m konprann ou menm, e pa mwen sèlman k ap di sa, m kontre ak plizyè Ayisyen k ap di sa. E di ke Bondye bliye yo. E pa bliye Bondye bliye nou. E pafwa, nou konn ap pase pa eprèv pou Bondye wè èske vrèman nou kapab, e kòm konn di sa ankò, e sipòte kèlke choz, ou konn sa m vle di w la. E pafwa, bagay yo konn vin nwa devan zye nou, e gon pwovèb ki di konsa, kote bagay, kote nou wè l pi fè nwa, se la li pral jou. Ou konn sa m vle di w la. Donk, sèlman nou gen mete plis lafwa nou nan Bondye, ou konn sa m vle di w la. Donk, e fyè de ou menm, fyè de ou menm menm, w ap konprann, fyè de. Monchè, mwen pa ofanse Bondye non, men monchè, m santi m regrèt dèske m se Ayisyen, frè. Se pa fyè m pa fyè dèske m se Ayisyen non, men jan bagay yo ap dewoule a la, frè, yo, se vrèman yon prèv ke. E Bondye p ap janm bliye nou. Pafwa nou menm ki bliye Bondye, men Bondye p ap janm bliye nou. Enben, m kontan pou ti dyalòg la, paske nou gen lontan nou pa wè, frè. Se te yon plezi pou mwen. Se te yon plezi, Pa gen pwoblèm non, baz. N ap pale menm. N ap pale plis. Sa gen, men? Sa bon, men, wale pran, men. Poukisa, men? E ap pale, w pa reponn, men. E pa imilye m, men. Ki moun ou ye, sa w ye? Ki... Oh, mwen, ou pa konèt la? Ki lè m pa konèt ou a, Monchè. Kiyès ou ye? Mwen menm Jason, men atis pa w la, w pa konèt la. Devan moun nan menm mask la yo pa gen menn, w ap fè bèk ou. Men ni w ap touche nan vizaj moun, w pa menn. Met mask la nan bèk ou. M gen mask la, wi, men m gen, pa gen, m pa gen nan men. M gen. Mask la epi w ap. M pa gen, m pa gen men. Men m ka mache san mask la, pou m ka respire byen. Ah, monchè, oh. W ap bay. Sa misye ap fè la menm? Konnya m wè kiyès mwen sa k ap fè sa. Sa meprize m menm, ap ban m meprize m konsa. Non, konnya m wè kiyès mwen kiyès. Sa fèt menm, sa ka menm. Yo, frè m, nou poze. Chè, kòman aktivite ye pou ou menm? Chè, tout bagay poze, frè m, anyen serye pa gen rapò. Chè, m pa wè menn, m wè w vin fre wi menn, genlè bagay yo ap, dlo ap byen koule pou ou menn. Konnya, a e di ou vin la, e wa se yon beton, wa se yon kaka. Sa w ap pale la? Non monchè, kòman pa bezwen kaka menn? Ay mwen fre menn. M panse m pa te ton bagay se ou t ap pale frè. Kòman bagay se m ap pale menn? Se mwen ki rete nan fè reflès mwen, mwen kouche lakay ap dòmi menn. M pa wè w menn, m pa tande w menn. Wa se pa nan m ap di w sa la frè m. E pa pi tris m tris la non frè. Sa k ap pase konsa menm? Pandan m ap vin anlè a la frè m. M sot anlè a. Sa k genyen? E, monchè, tout moun ki parèt, se anmwe, mwen pitit, men nan senti. Poukisa? Yon aksidan m wè anlè a la frè. Aksidan? Non, aksidan toujou ap fèt menn. Se pa ti aksidan. Non, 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 peyi, monchè, aksidan toujou ap fèt menn. Mwen menm, mwen m wè sa, monchè, m gen de pi manje vyann. Kisa? M tande kay fè farin menn. Kòman sa? Konnen monchè, se gen nan limyè wouj. Monchè, w pa konnen gen yon machin k ap vini a bèl gaz. Yon mayigwen avèk tout pitit li, madanm li ap pase menn. Machin nan pase pran frap, machin nan kay fè farin. Se pa de kout mayigwen bay non apa. Lanmèd monchè!